Bonjou, bonjou, kijan nou ye la? Jodi a madi, men dèske pa gen travay demen si Dye ve, se dress down day li ye. So I have my jeans on, looking sexy. I got my jeans on. Apa m pa ka wè. Let me see the mirror. Menm pou sove vi m pa ka fè bon foto mezanmi. M pa konn kijan m fè bon video, bon foto. Menm pou sove lavi. Sexy. Anyway, kijan nou ye? Kijan maten nou ye? Kijan yèswa te ye? Nou byen dòmi yèswa? Te gen yon chalè k t ap tiye moun yèswa. It's unbelievable. Men Bondye fè nou gras nou leve maten an pou nou ka fè enteresan. Bondye leve maten an menm m fè ti enteresan m. Ou konprann? So demen si Dye vle pa gen travay, moun yo ap ranse ap lajan m wi, sa vle di ke chèk mwen an p ap lou non demen vandredi a. M ap ka pote l a. Demen si Dye vle ap yon ti, vandredi si Dye vle ap yon ti dwèt m ap pote chèk la. Pase m ap pèdi yon jou. Nou menm menm n ap toujou bezwen m pou ede nou pote l pase nou fè overtime avèk tout. Antouka, kijan nou wè m? Kijan nou wè m jodi a? Humm? Ok, mwen m sispann ranse tande pase m al fè travay moun yo anvan yo antre nan ofis la yo pa wè m pou yo vin chèche m nan bathroom nan. Yo deja konnen depi yo pa wè m nan chanm nan, se nan bathroom nan m vini m vin pale avè nou. Ou wè kijan nou espesyal? Pase yon bon jounen tout moun, n ap pale pli ta. So kounya, let me go make my money, ok? My earnest money. Pa bliye jodi a, stay positive, be productive, ok? Epi pa kite okenn moun retire ti souri nou nan figi nou. Oh, gon lòt bagay m bezwen di nou. Nou wè lè figi nou gra, gon bann grès ladan. Ou wè grès sa ki nan figi nou an, se grès sa ki kenbe nou jèn. Ou konprann? Lè nou mete twòp mekòp, twòp vye kimik nan figi a, ki vin retire grès la nan figi nou, se lè sa figi nou vin sitèlman cheche e pli vin sou pli, sou pli, sou pli. Ou pa konprann? Gade yon figi 49 an. Ou wè figi m toujou gen grès ladan. Grès sa ede figi m rete jèn. Ou konprann? M pa di m jèn jèn, men w ap gade pou 49 an mezanmi, gade yon fanm byen kanpe. Sa fanm sa genyen nan kò l, hein? Gade yon queen. My God. Non, pou tout bon, san rans. Ou wè grès ki nan figi nou, li kenbe figi nou jèn, li kenbe kò nou jèn. So pa fin fini grès la avèk yon bann kimik n ap pase nan figi nou. Paske yon bann nan nou, si nou pa gen fo je, fo figi, fo tout bagay, nou pa alèz, aprann kite ti figi an repo. Paske grès la bon, se grès natirèl ki kenbe nou byen kanpe. Ok? Èske ou konprann mwen? Ou konprann sa m ap di a? Epi pou konnen summertime, nou need pou n al nan gym paske nou bezwen pou lè nou kanpe epi lè nou fè konsa, pou nou fè konsa san nou pa rale vant nou, wè. San nou pa rale vant nou. Wè, you need it. Pa sèlman pou nou jete grès lè nou fè egzèsis, men bon pou sante, pou ede nou avèk kè nou. Èske nou konprann? Depi ou sot nan vant manman w, ou gen yon jou, one day old, se chak jou w ap vin pli granmoun, pli granmoun, pli granmoun. Pa gen vin timoun ankò, se vin granmoun. Antoulèka, se yon blessing li ye. Depi ou rive nan laj 40 yo, se Bondye ki fè w gras, paske gen yon bann moun ki pa menm rive 20 an menm. So, Queeness in the house. Talk to you later, okay? M al fè lajan m. Bye guys. Love you.